Sosyete sa pa fè m byen. Mwen ta renmen timoun pa nou yo diferan. Nan ki fason? Nou depanse twòp lajan lekòl. Lè m ap gade kantite efò ke m fè, rale syè met atè, redi anba kout bal, tout kalite traka peripesi pou m ap travay pou Priya avèk Kalens. M santi ke timoun yo dwe yon modèl pou nou nan sosyete a. E yo dwe fè sosyete a byen. Se pou rezon sa a, si Priya te la, li t ap fè m byen. Men kòm se manman k voye l, m pa ka gen pwoblèm avè l. Men an palan de Priya, fò w voye zye sou Priya wi. Ebyen dakò, kisa Priya fè? M gen revelasyon sou Priya, gen bagay ke m pral di w de Priya. Ok, men an atandan, se Carlens ki la, e fòk nou pale avèk yo pou nou fè yo konprann, paske lavi pa fasil non. E m pa ta renmen pitit mwen tonbe nan nenpòt bagay. M pa renmen tou pou timoun yo frekante malere parèy mwen. Mwen di twò di. Se pou n travay, epi kounye a pou nou fè timoun yo sa nou bezwen ke yo ye a. Se pa pou di ou pa bezwen konprann ou malere, donk ou pa ka malere. Men pa bliye ou menm, avan w te vin jan w ye a la, ou te redi. E menm deja li menm se Bondye k ap ba li, si Bondye chwazi yon moun pou nou pa ka Waw! Cheri, gon pwovèb ki di ke de mèg pa fri. M pa ta renmen aprè tout mizè ke n fin pase pou timoun yo al rekòmanse a zewo pou yon moun ki pa ka ede yo. De tout fason cheri, bon, ann kite sa, n ap gen tan pou sijè sa. Non, m pa dakò avè w non. Ban m di w. Èske w konn kòman moun ou pral vle pou li an konn kòman l te fè pou l fè lajan sa? Sa k pou di se pa lajan djab. De tout fason, n ap reflechi sou sa. N ap gentan pale de sa. Pa dwe aji konsa non. N ap gentan pale de sa. Ann kite sa. Ok. E mèsi anpil wi cheri. Ebyen dakò. Alò, preokipe w de aktivite w yo, sof ke ou konnen nan lè sa la a, m p ap ka manje nenpòt bagay. Doktè pa otorize m pou nenpòt bagay. De tout fason, si w ka ban m yon ti bannann, bon, m ap pran ti ji avè l. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. M pral prepare pou ou, m ap vini ka dispo. Mèsi bokou cheri. Dakò. Ou bèl wi. Mèsi. Dakò. M ap antrene pou yo. Chak tan ap gen. Mwen, ane sa mwen, m ap wè sa m ap fè yo. Mwen te fè papi m ta achte telefòn pou mwen. Kalens? Kalens! Depi maten w chita la nan telefòn, men papa w ap rele w deyò a wi. Wi manmi! Kèt men, m pa menm fin jwe non men. Bon m met telefòn nan la m al jwenn papi. Men mwen e papi, manmi di w t ap rele m, m te chita sou kanape a, l di w t ap rele m, ou bezwen m jan? Oh, ah bon. Chita non. M te bezwen nou. Kòm etan done Priya pa la, men fò m fè ti pale avèk nou. Sa m vle di nou, se ke èske ou wè lekòl la ap byen mache? Wi, tout bagay ap byen mache, papi. Nan konbyen ane ou prale tèmine la ankò? M ret an katran konsa paske e nevyèm ane m ap fè. Pa gen pwoblèm. E mwen ta vle pou n yon moun diferan nan sosyete a. Alò, dizon w konn jan bagay yo ye, efò m ap fè pou m bay manje nan kay la, kamyon dlo, kouran, tout kalite bagay sa yo sou do m. Pa gen travay nan yon peyi si difisil. M ta renmen demen pou nou reyisi. Alò, mwen pa ta renmen nou fè nenpòt zanmi. M pa ta renmen nou frekante nenpòt moun. Papi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Tout sa w deside se li k ap fèt. Se rezon sa ki fè fò m pale avèk nou pou nou toujou kenbe estanda. Men nou tande w, papi. Paske nou konnen nou se yon fanmi ki trè sansib. Ok? Wi. Mwen ta renmen nou pa fè bak. Nou p ap fè yon Ok? Sèlman ret konfyan. Pa gen pwoblèm. De tout fason, m panse ke w ap kenbe sa m di w. Wi, mwen m ap fè tout sa w di m fè yo. Enben ok. M mèt antre. M tande baryè la ap frape la. Se pa vre? Ti Pinyòl! Ti Pinyòl! Wi patwon! Patwon, vin fè yon ti dòmi menm non mesye. Ou pa tande baryè ap frape? Wi patwon, m pral ouvè. Se kiyès sa silvouplè? Priya, Priya. Gade de tenten, m pa konprann. Papa m pa peye w ankò isi a? Dat m ap frape yon baryè ou pa janm vin ouvri. Yon ti dòmi m t ap fè. Ti dòmi de kisa? Oh oh! Ok madanm, madanm. M pa konprann ou menm non. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Ok, madanm. Poze w pou m pa fè papa m mete w deyò isi a. Ok, madanm. Bonswa, papa. Bonswa, Bria. Ki lè li la? 7 è, wi, Bria. A, papi, m te pase kay zanmi m. Ou pase kay zanmi? Wi, papi. Ok, Bria. Antre. Gade lè gen ti peyi la ap rantre, patwon pa menm konn sa l ap regle. Epi l ap monte sou mwen. E lavi, ala m pi gran pase l. M pa ka di anyen non, e lavi. Se pa t yo menm m pa t ap jwenn ti djòb sa la. M oblije bouche nen m pou bwè dlo senti.